Nou menm FRN, Korega, nan depatman Grandans lan, rezon ki fè nou la jodi a, se pou nou atire atansyon tout moun sou diferan pwoblèm k ap ravaje depatman Grandans lan, tankou, pwoblèm kouran, pwoblèm pon Grandans lan, pwoblèm lasante, edikasyon, dlo, ensekirite, pwoblèm wout Pestel la, pwoblèm wout Fon Kochon, pwoblèm wout Dam Mari, Abriko, Previle, wout Leyon an, Kafou Maka, Obak elatriye. Sa k pi rèd la, gen yon tranblemanndetè chak jou k nan degwenn nou. N ap rele anmwey! Selon temwanyaj kèk pechè, ta sanble se ti rès resous nou yo y ap fin eksplwate, ki pa menm nan enterè popilasyon an. Olye pou yo ede nou rezoud pwoblèm sa yo, yo chita depi anlè ap chwazi moun nan lòt depatman ki pou vin dirije nou, san yo pa menm konn reyalite pwoblèm nou yo, pou satisfè pwòp tèt pa yo. Fwa sa a, nou menm FRN ak Korega mele ak popilasyon Grandans lan, di kou sa p ap pase. Nou deklare, pa gen okenn desizyon k ap pran nan depatman an san konsantman nou ak popilasyon an. Fwa sa a, nou sòti nan silans nou pou n di SDP, Core Group ak tout politisyen rat do kale ke pèp la fin rejte, yo pa gen okenn pouvwa, okenn otorite pou yo deside pou nou. Malè avèti pa tiye kokobe. Malè avèti pa tiye kokobe.